mesye, nou konnen m gen anpil pwoblèm. Ou menm, depi tou piti ou gen pwoblèm. Misye pa janm pa gen pwoblèm non. Li fèt a pwoblèm menm. M gen yon bann pwoblèm. Ki pwoblèm? Mesye, m pa ka dòmi. A fanm l ap panse. Telefòn mwen k ap sone konsa wi baz. Telefòn mwen sone chak segond baz. Chak segond. E pou m di nou mesye, lè m resi pran l, ki moun nou panse k ap rele? Zorat ou yo. Zidane. Zidane ap rele m pou m di l kòman pou l kanpe ekip la fas Getafe. Sa se li di a. Mesye, Zidane k ap plede rele m mesye. Gòl cho men. Mèsi zanmi. Kisa mesye? Respè kò. Mesye, m ale. Misye fou wi. Yo men, ou konn sa k rive m la frè? Nou gon pwoblèm la bòs. Ki pwoblèm ou? An, ou menm jan misye? Ah, e pa pwoblèm pa m nan pi rèd toujou menn. Ou konn inifòm mwen te chire, chemiz inifòm mwen te chire anvan lekòl te fèmen an. Ebyen menn m ba yon bòs koud inifòm nan, lè m al dèyè l, li pran twal chemiz la l fè kach nen avè l. Fè kach nen avè l? Wi. M pa konn jan m pral sa fè. E ou sa, avè m manke pran kout atansyon. Ou pa janm pa pran kout atansyon. Jan w konn di lèd ou menm. Yo, pandan m ap kouri anlè a, m ap pilote yon avyon menn. Ou pa konnen gon blokis. M mete avyon an sou wilib baz. M pran twotwa, m ap pase sou twotwa konsa, epi gon polisye k parèt devan m. Li manke ban m kout atansyon an, si m pa kouri lage kò m anba. Ou lage kò w anba? M konnen nèg entèlijan yo, ou pa t ap pran kout atansyon sa a. Sa k gen la mesye? Oh, sa k gen la? Ayayay, m wè n ap pale. Ah, ou konnen. M wè de jou an jou, ti jèn se fwechè y ap met sou yo. Ah, ou konnen, n ap fè efò frè. Ah, m gen bann pwoblèm la menm. Ou konn sa k pase la menm? E nan kouri m sot lakay la la. E pa tout nèg gen pwoblèm sezon sa kounye a. Sa t gen pwoblèm? Oh, mwen menm, pa ti pwoblèm non menm. E bagay m konn wè nan fim wi menm. Baz, gon vòlè t fenk vin bò lakay la, nan yon magazen yon mesye. Misye antre anndan magazen an, li pran tout bagay nèg la. Men nèg la, li menm ki gon zam nan men l. Ti zam ba yo t pran 2 katouch la. Li fout vòlè a 18 bal.